kòman sa ye pou ou menm? M anfòm wi, e ou menm? Mwen anfòm gras Bondye, m pa twò pi mal. Men m ap di w yon bagay, si m di w ke depi nan 2 jou m te rankontre avè w la Gras, m si tèlman gon yon bagay k ap moule sou kè m, m pa konn pase kisa men m si tèlman renmen w. Oh, ou serye? Wi. Ey, ebyen pa ti koze. Paske m anvi soti nan selibatè a, se m pa ka chita la tout jounen w laponyèt, laponyèt. Lè pou m soti nan bagay sa yo. Ebyen, degaje w met pye w deyò pou sot nan selibatè. Bon, kòm mo tou la, cheri. Ou pa gen, ou di m ou pa gen madanm, mwen menm, m pa ka ba w. M jwe sou tèt mwen, m pa gen mari mwen menm, paske mwen pa vle ale nan mari moun epi pou moun vin jwenn mwen, apa li vin fè zen avè m, paske mwen m se yon moun ki pè zen anpil. Non cheri, ou pa bezwen enkyete pou sa, li, m kwè nan mwen. Depi w m di w yon bagay, ou mèt kwè nan mwen. Ebyen, si w di w pa gen madanm. Paske m vrèman renmen w cheri. Si w di w pa gen madanm. N ap fè l ansanm. Èske w ka ban m yon ti bwè? Wi. Ah, cheri, m vrèman renmen w, cheri. Mwen menm tou, cheri. Cheri, m pa konn kòman, kisa m te ka ofri w menm pou m pwouve w kòman ke m renmen w. Ou konprann? M pa konn kisa m ta ofri w. Lanmou se sakrifis ki fè yon lanmou. Inikman ke gen lanmou, ou bay moun nan afeksyon, oke, ou te mèt pa t gen lajan. Depi moun nan vle fè yon bagay serye ansanm avè w, l ap fè l avè w kanmenm. M kontan sa, men yon sèl bagay, m jalou anpil, m pa ta renmen pou w twonpe m demen si Dye vle. Se de menm pou mwen, paske w di m ou pa gen madanm, mwen, mwen jwe sou tèt mwen, m pa gen mari. Non cheri, m pa gen madanm, depi w wè m di w. Pa mari m nan chita la. Oh, cheri! Ah, men kisa m fè, cheri? Ou pa gen madanm? Sa y a pa anyen ditou, non, cheri. Pale ma, oh, fòmasyon demwazèl ap mande m, cheri. Cheri, kisa? Mwen pa te di m ou pa t gen madanm. Ou pa gen madanm? Ou pa gen madanm? Ah, look at the top of his head.